malpougra w sou liy nan. Sa k ap fèt, sa k ap fèt Tiko? Bon, ou wè tout bagay nèt? Ou kopye m, èske ou kopye m Tipo? Yo, Redi, m ap di w papa, wè, m renmen jan w ban m plezi a, men m pa renmen lè w kenbe piwili m w ap pede mòde l la. Souse l pou souse l byen souse. Ou wè sa m di w? Ou peye pou sa? Alèz. Lage pye w, lage pye w cheri. Cheri. M ap rele w. Yeah. Bay, bèl manman m ba l cheri. M ba l, ah, m pa pase mesye la. M rele, oh, pa kiyès ki rele w la cheri, mwen blòd New York la. Lè mwen pase m. Ah, on sou a kite kanpe bò kote m nan, m ba l bèl manman monchè. Oh. Madanm mwen non monchè, moun k ap lave rad pou mwen, rad sal mwen yo. Mwen konprann sa m di w, sa gen menm, m wè w nan street la bagay kòmsi yo poko pral ode mwen. Ebyen, non, m wè w ta yon fi epi tou ap rele m, an ti jan enkyè. An ki bagay enkyè sa cheri, sa gen menm, jodi a la fò m ta deprime w nan yon sans kòmsi wè m konprann. Yeah, sa gen menm, w ap tou antre avè m. Oh! Sa menm? Gade bagay sa k nan menm la, e pa polis mwen ye non cheri. Oh! A vle di e koze m pral koze avè w, m pa nan jete lèm a moun non mwen menm. Cheri devan. Ah! Cheri devan. Frè Malpougra. E jan m wè la yo gentan ansanm wi. Ann fè l yon fwa, pa gen rete non la, ann ale atake nèt. Pa cho. Kote w te nan zòn nan? Oh. Monchè atansyon wi! Chè ou pa kap manyen pwent tete m tou non. Oh! On makak tankou w pral manyen pwent tete w. Vire, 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 vire. Pral pran moun pou blag. Pral pran moun pou blag konnya. Yo, yo, yo! Pran moun pou blag konnya. Pran moun pou blag konnya. Oh! Pran moun pou blag. Vire, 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 vire. Lese misye, lese misye. Epi epi ou konn pou kisa m pral tiye w? Paske ou te alèz deja ou gon vye tyas. Pandan ke a boutèy yo fè tyas ou menm. Pandan ke a boutèy yo fè tyas ou menm. Yo, m ap di sa menm, mèt mouri menm m pap pè menm paske m jete anpil moun nan vi m pap janm pè. Ou jete anpil moun? Yeah. A men sa l ye yo. Bib la di w ki frap pa lepe, peri la pa M50, pa T60. Se pa mal sa pa mal sa. Non, m fyè, m fyè pou de moun. Vanessa, pase isi. Pase isi, Vanessa. Wi, devan, devan. Devan. A monchè, m santi w lach anpil wi menn. Lach. A monchè menn. Yo, ou pa dwe ap gade yon zam sou mwen konsa non. Ou wè fanm vin pran piyay, vin peze. Wè fanm? W ap di kòmsi wè. A ou menm al pou Mwen wè fanm nan vin peze, mwen pral peze la byen. W ap konnen mwen si byen. Sòti ban mwen dyaman epi cha. Sòti ban mwen dyaman epi cha. W ap tye m, tye m, pa gen de pèd li ye menn. Pa gen de pèd non menn. Pa gen de pèd papa. Li poko enteresan nou. Tipo! Yes! Mwen se sòt tye m, tye m tande menn. Yo, mwen se pa kouri non menn. Ey, ey, ey! Mesye veye pou pa kouri. Sa pa son la menm, sa met sa di la menm. E pa peze w ta pral peze? Ebyen vin peze nan raje a la wi. Se fanm ou byen manyen, ou byen se sou byen se la. Ou pral manyen manman menm. Bon sa swap tiyem tiyem ou fini menm pa kap kanpe konsa non menm. Blondè, blondè. Blondè kisa menm bay se ti men. Oh! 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 Ki bagay sa mesye nap fèm fè teyat m pa konn fè teyat non men menm se mwen ki te jwenn nou la ka nou tap nan menm deja wi. Oh tap fè teyat bay. Non zam wi mèt dwe touyem menn. Vyolan menn. Met ajenou blondè. Met ajenou, m pap janm mouri ajenou menn. Sòt tiyem tiyem ou fini. Ou son kapwa la man. Tèt mare nou. Yo wè m sou katye a, m pa janm konn sa mwen. Tèlman m pa fè, m pa gen tan chita lakay mwen. Malpougra pa t vle mwen chita lakay mwen. Malpougra toujou di m, wè l fin ban m kòb la baz. Li di m antre lekòl la. Alexandra. Sa gen la? Yon ti bizou cheri, yon ti bizou. Malgre n gen pwoblèm. Sa ka fèt. Ki pwoblèm? M konnen depi nou rele m la, se ke. Cheri, e jan m sot di w la, m gon fyèf mwen, yon zantray mwen. Wè e nan san m pou ta ye cheri, pou wè jan sa pou ki gen pwoblèm. M bezwen w fè yon jan pou ede misye. Ravisè anlve madanm misye. Yo di yo pa bezwen kòb. Y ap pale yon afè dyaman. Ah! Podyab malè a, kote malè a jwenn ak dyaman sa menm? Talè, ou di yo pa bezwen kòb? Yeah. Yo bezwen dyaman? Wi, yon afè dyaman nèg y ap pale. Genlè gon ansyen polisye, misye di m ki nan dosye a tou. Sa vle di misye fyèf mwen li ye cheri. Ekip mwen. M pa wè sa m ka fè la non mwen. Gade, gade, ou gen kontak. Non, ou konnen peyi a pa bon. Kèt. Ou pale de afè kidnapin nan la, ou pale de yon gwo bagay wi. Wi, paske moun nan gen dwa pwopoze yo kidnape l epi li rele w pou l di w yo kidnape l pou w ka fè demach epi aprè sa yo menm pou yo ka pran w. Bèl videyo elatriye. Pandan wap gade videyo sa nap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm? Kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa wap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage wap okouran. One love. Di l pou di l, ki genyen yon tristès, yon fè melankolik, yon pwoblèm de jenerasyon, yon pwoblèm de difikilte k ap manifeste ladan l aprè anlèvman Nia ki se madanm malpougra. Èske vrèman Nia ap rive lage? Èske mesye sa yo pap rive matirize Nia e menm touye Nia? Gade yon bèl leson kap pase nan dil pou dil kote ke anpil fanatik renmenl. Konbyen nan nou ki gade si bèl pwojè sa depi nan epizòd 1 pou rive nan epizòd final sa l ye la ki se epizòd 102 ke anpil fanatik renmen. Ou nan analiz epizòd 102, epizòd 103 lakay Apo Production Emile, Apo Production News, kote ke nou vin dekòtike ba ou e n vin dekòtike avè w ki tout pwoblèm, ki tout difikilte ki kapab prezante nan si bèl pwojè sa ki se Dil pou Dil, pandansetan ke nou wè Rasta Ping-pong ansanm avèk Malpougra, avèk Lady ki se baz pa Malpougra. Te kòmanse sedwi Blood. Blood New York ki te panse ke l te gen zam, men l pa konnen si Rasta Ping Pong sa li menm, li pa manje anyen k frèt. Rasta Ping Pong te fè yon kout fil, li te rejwenn ansanm avèk kòlèg li. Efektivman yo te fè aparisyon sou Blood. Blood New York te arive pèdi lavi l. Se kounya pral gen rèl, se kounya pral gen kriye, paske sonje byen, Atou Gang ki enplike nan koze anlèvman Nia, kidnape Nia, a wi, lè l rive wè bagay sa, li pral kòmanse fristre e pral gen plis deblozay ankò nan pwojè sa. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk Kafe Kreyòl TV, n ap mande w pou kouri al fè sa, paske y ap fè yon si bèl reyalizasyon. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk Zago Loray Ofisyèl, n ap envite w kouri al abòne ansanm avèk Zago Loray Ofisyèl ki genyen yon si bèl leson ki ap degaje nan yon pwojè sou chanèl li a. Si w potko abòne avèk Zago Loray sou Instagram, kouri al fè sa, e m ba w garanti, w ap jwenn anpil leson nan pwojè mesye sa yo, paske m p ap manti nou, gen anpil bèl bagay k ap pase nan Dil pou Dil la. Kesyon m pou ou, èske vrèman nou pretann ke pral gen chanjman, èske nou pretann ke Nia ap rive lage, èske nou pretann ke lapolis pral kòmanse manipile moun, lapolis pral kòmanse kraze brize, paske sonje byen ke malpougra tèlman fè byen, li gen 2 moun ki gentan pase yon apèl pou li. Pral gen anpil bèl bagay nan feyton sa fanatik. Ret branche, abòne avèk chanèl la, se youn nan fason w ka ede nou kontinye travay pou ou. Nou pral eksplike w nan yon ti moman. Pou l pridan nan semèn nan kite. Shit man. Ou swaf dlo? Shit. Mwen pral goumen la men. M pap ka demare w non. byen ok? Met tèt frèt la. Bondye fè w e mwen k ap jere w la, ou tande? Ou menm si nèg yo vin la fè kòmsi nou pa t nan okenn konvèsasyon. Ou tande? Epi m ap jere tout bagay. Paske sa toujou gen menm nimewo a. A vle di wè, ou pa ka gen anyen la. Si pou ta mouri, fòk je klere pa ta la. A vle di w ap toujou pran ti kou, ou konnen sa w te fè, ou konprann? Men, se pou mwen ou pa ka mouri menm. W ap, sa w konnen w ap fè, w ap ban m nimewo rasta menm. Si m pa gen kontwòl rasta, Nimewo an. 39 11. 39 11. 05 79. 05 79. Ok. Wap mete rasta ping-pong nan isi. Ou ba nou sou telefòn nan. Aprè yo di tèt mi. Menm yo mèt poze la map vini. Lò nenpòt sa w bezwen la, map fon jan menm rad la si te ka achte. Yo pap dakò. Yo pap dakò men. Pou grangou, map jere w. Dlo, map jere w tande. Tèt frèt. Tout sa yo, se Pè Kolo ki lakoz yo, tout difikilte sa yo, tout pwoblèm sa yo ki nan dil pou dil, se Pè Kolo ki lakoz yo paske l te bay Atougang antèn, ki kote yo kapab rive jwenn Niya, e depi yo pran Niya, se si ke y ap rive frape Malpougra fò, paske sonje byen ke Niya li menm li se madanm Malpougra. Kounya la menm, n ap gade pou nou wè Rasta Ping-pong ki li menm mete l nan yon kondisyon kote ke yo fè yon twoup de triyo pou yo kapab rive mache pran nèg sa yo ki rive fè kou sa sou Niya. N ap gade pou nou wè yon lòt fwa kote Je Klere ap fè yon bon travay e sonje byen, aprè vizyon Je Klere te fin fè a, sa fè m jwenn anpil leson pou m vin pote ba nou fanatik. Sonje byen, lè ke w fè byen, se pa pwòp moun ke w fè byen an k pral remèt ou li, men, dèfwa, ou konn nan yon moman difisil, ou konn gen yon difikilte k ap travèse w, men, se moun sa Bondye konn voye sou wout ou. Efektivman la n ap gade pou nou wè kòman ke Je Klere aprè ke l te fin reflechi, li vin wè egzat men ki kote asirbe ke se Niya ki te ede l ansanm avèk Malpougra. E l te voye komisyon bay Malpougra deja. Gade yon bèl leson. Kounye a la, li vin pran konsyans de sa pou l kapab rive fè yon sakrifis pou l libere Niya. Èske bagay sa pral rive posib? Nou poko konnen, men se si ke avèk Je Klere, twoup bèl papi a gentan trayi, paske sonje byen, Je Klere pral fè tout sa k depann de li pou l lage Niya. Sa se yon bòn nouvèl pou tout fanatik feyton Dil pou Dil ke nou vrèman renmen anpil yo. An nou bay video sa yon like fanatik e se youn nan fason ke w ka ede nou kontinye pwodwi pou ou bon jan analiz e se youn nan bagay ke n genyen nou pa janm fè analiz san otorizasyon. Abòne ansanm avèk chanèl la, kite yon kòmantè pozitif pou kapab ede aktè w yo, aktris ou yo konnen plis bagay toujou e vini avèk egzat sa ke ou menm wap tann nan. Ret branche fanatik, nap kwaze tout swit. Ak tout moun ki ladann menm wa di m te di w. Antouka ou di m lakou sitèn n ap rive sou yo. N ap rive la dirèk. Ebyen, ebyen, ebyen ok Alexandra. Cheri m tap kontan anpil cheri. Wè sa m tap di w la bravo. M te di w manzè gon pakèt moun dèyè l. M te di w imedyatman m rele l, l ap fè sa. Yo bravo. Wè pandan se tan manzè sou dosye a baz. M ap rete tèt frèt pou m konn kòman, pou m wè si m a kwaze ansanm avèk malpougra oubyen kòman m ap pran nouvèl, èske yo lage madanm miss lan. Yeah. Anben sa k pase, kote n ta prale a, nou pa pral ankò menn? An m ann ale monchè bravo menn. Wa sonje ou te tiye pwazon, chen parèy ou a, sanzave. Ann ale. Ou pa pa fon bal ou menm. Non, misye, misye, se frekan. Vagabon. N ap voye mayi, n ap kenbe yo grenn pa grenn. Epi di, Di chen parèy ou a lè ou rive nan lanfè ou ba yo rès nouvèl la. Di e nan rèv y ap wè, y ap wè malpougra. Menm lanfè pa bezwen nou. Bann kè di. Elatriye. Pandan w ap gade videyo sa, n ap mande w pou pran kèlke segond pou abòne chanèl la. Abòne chanèl menm, kòman m pral fè bagay sa? Easy monchè! Just klike sou ti bouton subscribe la si w an anglè, s'abonner si w an fransè, suscríbete si w an espanyòl. E si m an chinwa? Ching chong china! Konsa, w ap rete konekte ansanm avèk nou, tout sa nou lage, w ap okouran. One love.